Alò, Madam Celimène, konbyen frè ak sè papa Pierre te genyen? Konbyen sè ak frè? Wi. M kwè se yon sèt total. Li gen de sè. De sè, kat frè. Kat frè. Se sa. An total, se sèt pitit. Ya. Ou ka ban nou non yo? Jean-Claude se li k premye. Jean-Claude se li k premye. Sa se Edouard. Se dezyèm nan. Gen Kennedy. Kennedy Haiti li menm. Wi, Kennedy Haiti. Gen, m di Edouard, gen Joël. Joël Haiti tou. Yeah, Joël Haiti se li k dènye. Se li k dènye. Apre sa, ou konn Micheline, ou konn Mariolette. M konn Micheline, m konn Mariolette. Konbyen non m ba w la? M ba w Joël. Ou ban m sis. M ba w sis, manke youn. Gen, m bliye non pitit mwen, mezanmi. M fin egare pou yo, pitit. Bon, nou konnen moman an yon ti jan difisil. Mwen gen Kennedy, mwen gen Joël. Kennedy, Joël, Jean-Claude. Jean-Claude. Edouard. Edouard. Edouard fè kat gason. Kat gason. Wi. Manke youn. Mezanmi, apa m bliye non pitit mwen, gade yon istwa. Jean-Jacques. Jean-Jacques. Jean-Jacques se li menm ki senkyèm? Jean-Jacques Pierre. Kiyès ki senkyèm? Jean-Jacques vin apre kiyès? Jean-Jacques vin apre Mariolette. Apre Mariolette, ok, ok. E Kennedy vini apre Jean-Jacques. Kennedy Pierre. Pale nou de papa Pierre. Bon, li pa t papa Pierre lè sa a. Jean-Claude Joseph lè l te piti. Jean-Claude Joseph, enben papa l mouri. Kounye a m te marye avèk papa timoun sa yo. Ou konprann? Papa l te rele Clibert Joseph. Ya. Mwen, m te marye avèk Pierre la. Donk se apre lanmò papa Wi. Jean-Claude, ou vin marye avèk, Vin marye avèk papa timoun sa yo. Avèk timoun sa yo. E kòman papa Pierre te ye nan anfans li? Èske se yon moun ki te toujou renmen teyat li, renmen fè komedi li? Wi, li te renmen sa. Epi jisteman, se sa l te prèske fè apre l fin kite lekòl. E bagay sa yo l fè, li pa t fè lòt bagay ankò. Ok. Teyat. Donk papa Pierre. Epi l te renmen jwe foutbòl. Foutbòl. Li te renmen al nan kanaval. Wi. Se tout. M kwè gen yon stad Kafou, yon ti stad katye. Wi. Ke yo rele stad Papa Pierre. Yes. Egzakteman. Fas kay nou li ye. Anfas lakay ou. Epi kay nou, epi men kote ti bagay la ye. Tout moun ap vin jwe foutbòl la. Foutbòl lòt bò a. Ok. Yeah. E yo di ke Papa Pierre te fèt Petyonvil, epi apre sa nou t al abite Kafou. Yes. Se sa. Yes. Li te fèt Petyonvil, apre sa nou al abite Kafou. Li fèt Petyonvil. E se pandan l Kafou ke l antre nan afè teyat. Se lè sa a l vin kòmanse nan Televizyon Nasyonal Dayiti. Lè l fèt Kafou, l te tou piti. Tou piti. Kòman misye te ye lè l te piti? Tibilan? Bon. Bon, dayè, ou konnen, depi timoun te renmen ti foutbòl yo, sa vle di l te konn ap sove al jwe ti foutbòl li. Ti pwoblèm li te genyen, l te yon ti jan tèlman adopte mwen, abitye avèk mwen. Si m al nan mache, m kite l nan men yon matant mwen, epi m te gen yon matant mwen ki fè yon pitit kòmsi prèske yon mwa, 2 mwa ansanm. Li fè yon lòt pitit, li fè yon timoun dèyè papa Pyè. Epi l ap esplike nou. Epi m al nan mache, yon mache k rele Petyonvil la, m al nan mache. Epi m kite l ap dòmi, men m pa t fè biberon kite pou li. Epi lè m vini, matant mwen di m konsa, a, ti gason m nan leve nan dòmi wi. M di l m pa t kite biberon pou li. Li di enben m ba l tete li. Konbyen mwa l te gen? 2 mwa. 2 mwa. Ya. Li ba tete li te yon ti jan. Bagay ou konprann, men l pa t frekan, li te renmen jwe avèk timoun. Bagay, apre sa, e pa yon moun ki te enmèdan, ki te vyolan. Premye emisyon televizyon nasyonal, se pa t Lavi nan bouk. Non, se te yon emisyon ki te rele Krik Krak, ke l te fè avèk yon kolonn timoun. Se apre l vin fè Lavi nan bouk. Wi, l vin fè Lavi nan bouk. Donk kounye a nou wè ki kote amou timoun nan soti. Donk se depi lè l te piti. Wi, depi lè l te piti. Antouka, se yon grann pèt pou nou tout. Se yon grann pèt pou nasyon an. Eben. E Bon, se pa nou ki deside sa. Non. Se nèg anlè a ki deside. Se sa yo di. Men tout moun ki rele m, se sèl ti pwoblèm ki genyen. M pran kou a tou wi. Atansyon, fèt atansyon, fò w manje, fò w bwè, se sa. W ap deperi kote w ap kite lòt yo, ti pitit ou genyen yo, gen de ti piti bagay. Men lè m rete m sonje Jean-Claude, ou konnen e premye pitit mwen li ye. M pa t pikan pike pitit mwen. M ap ba w yon ti blag. Pandan m demwazèl ansent pitit la, ou konnen lè w gen ti zanmi bagay sa. Oh, m ansent yon timoun, enben jete l. M di gade pa betiz ou avè m non. Li di bon si se li menm sèlman m ta pral fè w ap di m jete l. M di m p ap janm byen avè w, m pa janm pale a fi a ankò. Depi lè sa, lè m vin fè pitit mwen kounye a l kontan pou m te ba l batize. M di non cheri m p ap ba w batize pitit mwen an. Se papa l k ap voye moun pou batize l. Vrèman vre, Kleber Joseph. Li voye, li vin avèk li, li di men se moun sa m vle batize pitit mwen. M di ok, epi se li ki ba l marenn, li ba l parenn. Te renmen timoun anpil. Ah non, se t ap yon gwo pèt pou nasyon an si w te fè sa. Non, m pa t fè sa. M pa t fè sa. Li te byen janti, men sèlman l vin mouri tou. E Jean-Claude ki antere l. Ou pale de Kleber? Papa, ya. E Jean-Claude ki antere papa. Donk se apre Jean-Claude ou vin fè 6 lòt timoun avèk Pierre. M te vin marye avèk Pierre. Pierre la se yon moun Okap li ye. Ki te prenon Pierre ankò? Ki te prenon Pierre? Sa m sot di w Joël? Joël Pierre? Joël Pierre. Epi l bay pitit, dènye pitit mwen fè a. Dènye pitit mwen fè a, se li menm li bay non pa l. Joël Pierre Junior. Yes. Joël Pierre Junior.